Epi m voye w ale. Paske m gen lè m deyò, m gen lè m ki pase anba. Nou di, nonm lan, li gen 38 an depi l malad bò pisin nan. Mwen menm avè w konn malad pandan 2 jou, pandan yon semèn, e nou gentan sanble avèk skelèt. Lapè Bondye avè w legliz. Si m manti ou ka leve men w m ba w pouvwa sa. Gen moun ki pè maladi, on semèn sifi pou l defigire, pou l pa sanble avèk anyen. Si l ta fè yon mwa malad, gen moun ki tèlman grav, mwen m konn al wè moun lopital, lè m rive m pase sou moun nan m pa konn si se li, paske twou je l antre nan koki, m pa wè si se li, pandan yon mwa malad, pandan 2 semèn malad. Men Labib rakonte n ke genyen yon nonm ki malad depi konbyen tan? Depi 38 an. E tout moun ki vini avèk maladi yo bò pisin nan, a chak fwa ke zanj lan pase, li ajite dlo a, epi moun ki gen moun yo, yo jete malad yo nan pisin nan, yo geri, yo ale. Men, nonm sa a, li gen 38 an, l ap soufri avèk yon maladi, moun se geri, yo ale, moun se geri, yo ale, li menm li rete konsa. Ebyen, le médecin dont le monde a besoin, Medsen ke nou bezwen an t ap pase. Konbyen moun ki kwè, alelouya, nan sa w ye a? Menm ke tout moun ap fè chay yo ale, men gen yon moun ki pou pase, ki pa gen menm randevou avèk tout moun nan fè Bondye avè w. Pandan tout moun ap tchoup, y ap prale nan pisin nan, nonm nan ap jemi. Pandan tout moun ap geri nan pisin nan, nonm nan ap jemi. Epi medsen pa ekselans lan ap pase. E li mande nonm nan, legliz, kisa Jezi mande nonm nan? M pa tande, kisa Jezi mande nonm nan? Li mande nonm nan, èske w vle geri? M gon lòt bagay m ap tire nan mesaj la. Wè pou w jwenn Bondye oubyen pou w jwenn gras Bondye, li mande fò w entelijan e li mande tou fò w gen pasyans, li mande fò w pa awogan, fò w enb. E si w vle m ka montre w sa nan mesaj la, li mande fò ou enb, li mande fò w pa tèktèk. Li mande fò pa renmen joure, li mande fò pa gen gwo san, li mande fò pa gen gwo kòlè. Paske mwen menm avè w, si nou malad pandan 38 an, epi yon nonm mande m èske m vle geri, m p ap ba w manti, nonm sa a, m ap kase met nan lavi li. Oh, e poukisa m pa ka di l? Bon, se konsa nou ye. Si m malad pandan 38 an, èske ko gon moun ki malad ki pa bezwen geri? Hein? Nan awogans mwen, nan hadiyès mwen, lè nonm nan pase l mande m èske m vle geri, m pral panse se nan betiz l ap pase m, m pral panse se nan tenten l ap pase m, m pral panse se nan jwèt l ap pase m, mwen ka di l yon bagay ke m pa t dwe di l. Lapè Bondye avè w legliz. Nonm nan te entelijan. Malgre li t ap soufri lontan, men li te enb, li te pasyan e l te genyen lafwa ke yon jou, tonbe ou pa, l ap jwenn geri. Lapè Bondye avè w legliz. Si Depi sou 1 an nonm nan pa ale, nonm nan kwè gen yon moun ki pou pa pase. Si 2 zan pase l pa ale, 3 zan pase l pa ale, 10 zan pase l pa ale, 30 an pase l pa ale, sou. 38 an li pale, se pa sou 38 an li pral fè awogans, se pa sou 38 an li pral pale lèd, se pa sou 38 an li pral leve vwa, sou 38 an li bezwen delivre. Li fè twòp tan. Se pa kounya pou Desalin ni moun te li. Se lè pou l atantif, pou l tande la voix de Dieu, le grand médecin, le médecin dont le monde a besoin. Epi nonm nan di, Senyè, mwen pa gen pèsòn. Frè Hidley ban m yon leson maten an, se mesaj la li ye, m pral montre w, m ap pran kout gidon pandan m pral wè. Li gen yon eprèv la. Li genyen yon eprèv, yon dur eprèv ke nonm nan pase pandan 38 an ke moun ap geri devan l, men l kenbe lafwa. Ou konn ki kote eprèv la pi di? Jezi al teste l. Labib di, Jezi te konnen ke nonm nan te malad depi lon. Oh, woy, woy, woy. Sa vle di, Jezi mande l èske l vle geri, malgre Jezi te konnen nonm nan malad depi lontan. Men Jezi gade pou l wè ki nivo sajès li, ki nivo fwa l, ki nivo. Men, nan kòmantè teyolojik yo, nonm nan se yon moun ki enb de nati. Lapè Bondye avèk legliz la. Ou konn sa k fè m di l enb de nati? Nan vèsè pli ba, nonm nan pa t konnen kiyès nonm nan ye. Mwen menm avè w, si gen yon moun ki di m l ap geri m, fò m te mande l kot diplòm ou, èske se yon medsen w ye, nan ki inivèsite w te pase? Men sajès nonm nan, li pa t konnen si se Bondye, li pa t konnen si se Jezi, men l te reponn, li di, Mèt, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, à chaque fois que j'y vais, un autre descend avant moi. Li pa ba l manti. Li di l jan l ye a. E Jezi vire bagay yo pou li. Lè l vire bagay yo, Jezi pa di, Ey, mesye, prete m pisin nan pou m jete malad pa m nan. Jezi pa di sa. Jezi se medsen dont le monde a besoin. Jezi pase lòt chemen. Jezi pa nan koze pisin avè w. Jezi se pran nat ou, leve w mache, lapè Bondye avè w legliz. Si se yon senatè, li t ap di sekirite, bloke pisin nan. M gen malad mwen k pral geri, bloke! Si se yon prezidan, li t ap voye ansèkle pisin nan, men se Jezi li fè yon lòt chemen avè l. Ou menm ki legliz, pa janm panse ke nan chemen ke Bondye pase avèk frè entèl, se nan menm chemen sa Bondye pral pase avè w. Pa pèdi tan w pou w ap gade kòman yon frè ap fè pwogrè, pa pèdi tan w pou w ap gade kòman yon sè ap pase, men rete o pye de la kwa, an verite, an verite, lè jou pa w la rive, yo p ap pase nan menm chemen avè w. Men Bondye fidèl, l ap pase nan chemen pa l, paske syèl la ak tè a se pou li, l ap vire avè w. Se sè a gen dwa fè pwogrè nan komès. Men ou menm, Bondye di m ap fè yon lòt wout avè w. Pandan 38 an, nonm nan fè ap gade pisin nan. E li pa jete nan pisin nan. Paske le plan de Dieu pou nonm nan se pa pisin. Ou gen dwa pèdi tan w nan yon komès, men plan Bondye pou ou se pa komès. Plan Bondye pou ou se fè misyonè. Plan Bondye pou ou se al di lòt yo ke l ap tounen. E se ladann benediksyon w ye. E maten an, m ap mande w, chache pou w rekonèt kisa Bondye vle pou lavi w. Ou pase twòp mizè. M vle maten an pou w konprann ke Bondye gen yon plan espesyal pou lavi w. Non, mwen di, Senyè, m pa gen pèsòn. Li di, a chak fwa m fè ti jèfò pou m lage kò m nan pisin nan, gen yon lòt moun ki gentan desann avan m. Sa vin pèmèt m gen 38 an, Senyè, m ap pase mizè, m pa kapab jete nan pisin nan. E medsen ke mond la bezwen an, li di, prends ton lit et marche. Èske ko genyen yon medsen ki etidye pandan 10 an ki di yon malad pran kabann ou, leve w mache, ou geri? Èske ko gen sa? E legliz, m ta renmen nou di m ki medsen nou bezwen maten an? Oh, se Jezi de Nazarèt. E nan de kategori medsen yo, alelouya, medsen k ap bon pou nou an, li rele Jezi de Nazarèt. Paske lè lòt medsen yo di pou nou pran afè nou n ale, se lè yo pa wè anyen pou nou ankò. Ka depase yo. Medsen dizan yo, lè yo di w pran kabann ou ale, ou mèt tou al kay bòs ebenis lan bay fè sèkèy. Men medsen ke mond la bezwen an, Lè l di w pran nat ou, leve w mache, ou mèt gen asirans ke w geri pou letan pou letènite. Paske medsen sa a, li kontwole lamò. Medsen sa a, li kontwole maladi. Li kapab pase maladi lòt jan l vle, men lòt medsen ki etidye pandan dizan, li menm tou l ap mouri, li menm tou l konn malad. Li pa ka dirije, paske lè w rive nan lopital, ou wè l make, Le médecin soigne, mais c'est Dieu qui guérit. Medsen ap swanye w, men se Bondye k ap geri. Il sait de quoi nous sommes formés. E li konn tout sa ki fòme nou. E se rezon ki fè, lè l geri yon moun, non sèlman l geri kò a, men l geri nanm nan tou. Ki medsen legliz bezwen nan moman sa? Chwazi ki medsen ou vle. Èske se medsen ke nou konn wè nan tout lari ki di w piga w fimen epi tout jounen sigarèt li nan bouch li? Nou pa konn wè medsen k ap fimen? Li di w pa bwè tèl bagay epi li menm gen plizyè medsen ke m konnen ke yo konn al chèche yo sou nan yon seri de bar, yo pran yo y al lakay yo tou sou. Tandi ke lè w rive, lè w rive nan klinik yo, yo di w non, piga w bwè gazeuz, piga w bwè alkòl, y ap di w fè yon bagay ke yo pa fè, ke yo pa respekte. Donk nan 2 kategori medsen sa yo, w ap wè ke nou jwenn plis fay nan medsen ki etidye pandan 10 an an, men nan lòt medsen ke mond lan bezwen an, ki se Letènèl dèzame, li se yon Dye fidèl. E m ap swete ke legliz kretyèn refòme rekonèt Jezi kòm linik e pli gran medsen ke li bezwen nan moman n ap pale a. E si l fè medsen sa a konfyans, menm ke tout moun ki te lekòl avèk yo gentan byen lwen, y ap si e sèten ke yo gen yon jou ki pou yo, e jou sa a dezòmè pa gen pèsòn ki ka anpeche w rive, paske se jou pa w la k rive. E m vle, chak kote ke nou rive, nou gen asirans, nou gen kapasite pou ke nou kapab etabli diferans ant lòt medsen yo e le médecin dont le monde a besoin. Paske moman ke w ap viv la, ou pa bezwen medsen ki ka ba w yon piki sèlman, men ou bezwen yon medsen non sèlman ki kapab geri kò a, men ki kapab geri nanm nan tou. Que le Seigneur vous bénisse. Pi fò, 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 pi fò. Ann di mèsi Seyè. Alelouya! Wi. Le médecin que le monde a besoin, c'est Jésus.